Mwen, m pa pral pale anpil, m ap di de twa mo tousuit, avan nou menm poze kesyon. Men menm mwen wè ke nou bliye premye mas ki sot pase la, ke Revèy Nasyonal la, revolisyon an, nou te fè konferans de près e nou te di Ariel Henry deyò, li deyò nèt. E le 2, nou te di l la sou antèn radyo sa a, pa ma vwa, egzakteman ke nou te repete ankò, m te di Ariel deyò, li deyò nèt, li p ap janm nan tèt pouvwa ankò. Si l a retounen an Ayiti, se pou l retounen pou l al penitansye nasyonal. M vle ke tout moun sonje sa. E se nou ki fè sa, e se nou ki mete Ariel deyò, e se nou ki fè patwon yo, yo menm tyoul ki restavèk moun sa yo, fè kounye a y ap kanpe an liy e pou y al pote dosye bay, m pa konnen se caricom pou chwazi moun pou yo. De tout fason, nou menm nan revèy la, nou di ke nou te deja di l, Ariel Henry se yon malad mantal. Se deyò l deyò nèt e nou te deja konnen. E ke m wè ke maten an, pa vle di l ke Ariel pa nan pouvwa ankò. Dayè, li te deziye yon premye minis a li. E li klè, li di l l ap likide lèzafè kouran. Se yo vle rete pou yo enstale gouvènman ou pa, men Ariel demisyone, se le pase. Pou nou menm, depi premye mas, nou te konnen Ariel. Pale anpil, nou pa t konprann, li potko rann li piblik, blan t ap vire tounen avè l, eksetera, imilye li. Menm si nou te konnen se yon malad mantal, se yon asasen, men jan yo imilye l la, sa pa fè nou plezi. Donk, nou menm, le 5 mas, nou te sòti rezolisyon nou, kote ke nou deziye 3 manm ki lan konsèy prezidansyèl. Se nou an premye ki te di Ariel deyò l deyò nèt, e nou met pye nou atè a, nou fè ke yo konnen ke Ariel p ap tounen. M vle ke tout moun sonje sa e nou di l, e se nou menm ankò ki an premye ki te mete yon konsèy prezidansyèl, se nou ki vin avè l, de 3 manm. M wè tout moun jodi a ap fofile, tout moun ki t ap negosye pou yo te rantre nan gouvènman Ariel la. M wè tout rat do kale sa yo, kounye a yo tout kanpe an liy tankou ti chen k pral dèyè zo kay bòs tayè, pral pote dosye bay caricom, kisa caricom nan m pa konnen, epi pou yo vin di vin dirije peyi a. Nou menm lan Revèy Nasyonal pou la Souverènte Ayiti, nan gwoup revolisyon an, nou klè, pa gen pèsonn, pa gen anyen ke moun an Ayiti ou swadizan moun aletranje k ap fè aksyon yo ki kapab enstale yon gouvèneman, yon konsèy, jan yo vle rele l la, san se pa nou, sa ke nou te dezinye a, ki pou enstale nan Palè Nasyonal. Nou di yo, a moun ki vle tande, ki vle konprann, y a konprann, pa gen pèsonn an Ayiti ou aletranje ki ka enstale yon gouvèneman oubyen konsèy jan nou di l la, san se pa Guy Philippe, Mèt Durin Junior Durin, Madam Françoise Saint-Villiers nan tèt peyi a. Si nou pa ta wè moun sa yo, se yo k pral dirije tranzisyon an pou nou reyòganize peyi sa, pou nou rive nan eleksyon lib e demokratik, se yo ka demisyone, yo pa ladan ankò, n a chwazi lòt moun. M pa konn si w ap tande nou. Donk sa vle di nou menm nou pa rantre nan lojik n ap di pèp ayisyen an mèsi paske nou te kanpe avè nou e nou fè jodi a Ariel oblije ouvè bouch li pou li di ke li pa la ankò. Fè tout moun sonje se nou lan revolisyon an ki fè sa e nou kanpe fèm alaba e nou di l devan Bondye nou pran an temwen. Mesye Lundi. Tout moun k ap vin pale anpil la yo, ke m tande yo devan caricom, ke yo ta pran kèlswa sa l ye a, nou di, nou menm, nan Revèy Nasyonal, nan revolisyon an, nou ye. Mesye Lundi, ou la? Wi, m la wi. Mwen wè ou repete sa plizyè fwa, ou di konsa se vous autres au niveau de Revèy Nasyonal e de Pitit Desalin e ko ki vini avèk kesyon konsèy prezidansyèl la. E m ap di w, m pa fin dakò ak ou paske nou menm nou fè sa nan semèn ki sot pase yo la, alò ke genyen de pati ki te soti nan deklarasyon Kingston nan ki te kwè ke fòk genyen kolèj prezidansyèl e pandan tout rankont ki genyen avèk caricom ann Ayiti yo pandan, notamman pandan dènye trimès ane 2023 yo te pale de kolèj prezidansyèl oubyen konsèy prezidansyèl la. Donk nou wè w di se ou. Epi ou ajoute tou ke pa gen okenn konsèy gouvènman ki ka monte la oubyen ki ka enstale si se pa jij Durès, si se pa Guy Philippe, si se pa madam Saint-Villiers. Donk e si se ta le kontrè, kisa k ap pase? Bon, nou klè sou sa wi. Nou mennen yon batay, nou rive fòse mèt Ariel, kenbe Ariel lakay li, ke nou retire Ariel nan figi moun. Pèsonn pa t ka fè sa, pèsonn te bay Ariel vag, e kisa yo t ap fè yo menm? Se t al chèche negosye Ariel pou yo te rantre andan vant Ariel, pou yo te kontinye vòlè, piye peyi a. Men nou menm nou te di nou pa nan afè Ariel, kèlkeswa sa l te ye a, n ap kanpe anfas li, nou fè sa. Tande, menm si te gen lòt moun ki te pale de konsèy prezidansyèl, jan ou raple l la la Johnny, men mwen di w se nou an premye ki deziye l. Li pa kesyon pale de an premye non, nou di se nou an premye ki te deziye l. Menm jan le premye mas, nou te gentan di Ariel deyò, l deyò nèt, men ou menm la ou te ri, ou te di èske sa vle di ke li p ap rantre nan peyi ankò, kòman n ap fè sa? M te di w Johnny, rete la w ap swiv pou w wè. Sonje, sonje ke sa m te di a. Le 5 ankò, nou sòti konsèy la avèk 3 moun sa yo ladan, nou di se nou an premye. Men ekout Johnny, ann pran pou nou wè kòman ke moun isi pa renmen peyi a, swadizan fanm òm politik. Nou mennen yon batay, nou fòse ke mesye Ariel rete deyò. Nou fòse mèt li kenbe l deyò. Bon, kounye a ou wè tout nèg, olye pou ke yo ta ka, menm si ou pa ta vle konpoze avè nou. Mesye Lundi, te kwè ou te di ou ta pral enstale, ou menm ak ekip ou te anonse, nou ta pral enstale konsèy pa nou an yn fwa ke nou te fin rekeyi sinyati yo. Mwen wè te genyen konferans, te gen jounalis ki te la, mwen te wè plizyè moun te pase siyen, e jodi a, pratikman plizyè jou pase, okenn enstalasyon. Donk ki garanti ke nou genyen jodi a, ou ka fè nou pran pawòl ou o serye, a savwa ke si se pa Guy Philippe, si se pa madam Saint-Villiers, si se pa jij Durès ki enstale, donk pa de kesyon de konsèy prezidansyèl nan peyi a. Ki garanti ou ba nou, oubyen ki jan ou ka konvenk nou pou nou pran ou o serye fwa sa a? Non, non, nou toujou o serye. Johnny, pran nou o serye non. Nou toujou o serye. Tout sa nou di n ap fè. Anonse enstalasyon, nou pa enstale non la. Non, non, nou pa janm bay yon dat. Pa bliye ke sa nou te itilize, nou te di ensesamman n ap enstale l. Ok? Sela vle di ke nou nan vwa. Johnny, pa bliye, nou te kòmanse nan manifestasyon, nan mobilizasyon. E nou te di n ap fè revolisyon. Sonje, tout moun t ap kritike l. E nou te di ke nou menm, revolisyon ap fè wout. E revolisyon fè wout. E ou wè l, nou fòse Ariel Henry deyò, nou fòse fè wout. Epi nou kenbe pawòl nou. Nou deziye yon konsèy prezidansyèl. Se 125 pati politik. Se 125 pati politik ki siyen l, 3250 òganizasyon nan sosyete sivil la ki siyen l. Ok, siyati yo la, yo la, moun yo la. Donk, yo enpòtan, fò n ba yo enpòtans. E sa nou di n ap fè a, y ap fè l. E moun sa yo, se paske yo kwè, yo konvenki ke peyi a pa ka rete jan li ye a. Yo konnen nou kapab, ki fè yo siyen pou konsansis la, yo dakò ke pou 3 moun sa yo vin dirije peyi a. Nou menm nou pa di ke n ap enstale yo apremidi a demen, men nou di n ap enstale moun sa yo. Nou te bezwen ke fini ak kesyon sa Ariel Henry klè ke li menm, nou pa pral nan goumen avè l, li pa la ankò, ke y ap likide lèzafè kourant, epi kounye a nou pral pran lè desizyon ki fo, epi peyi a pral konnen, epi nou pral enstale moun sa yo o vu de tout le monde. Donk se pa. yon plezantri non Johnny, tout sa nou di n ap fè l wi. Donk nou menm nou pa presipite, nou toujou di ke lè n ap fè afè nou se nou ranje koze nou. Paske pèp la bay akò l deja Johnny. Tout moun ki siyen yo la. Lundi, lundi fò n pa bay tèt nou manti jodi a. Depi jedi 29 fevriye a jodi madi 12 mas la, se pa pèp ki nan lari a. Ou dakò sa, e w dwe dakò l tou. Se nèg ak zam yo, dayè yo anonse l piblikman, yo revandike l. Se yo menm ki nan lari a, yo ini yo, yo deside fè e defè pandan tout tan sa. Donk si kounye a ou menm ak ekip ou nou revandike sa k ap pase yo, nou di se nou menm ki fè alyans avè yo oubyen se nou k dèyè yo, pa gen pwoblèm ke w asime. Men rete di se pèp, se pèp, se pèp, se pèp, m panse kanmenm se dabò se pè asime responsabilite n kòm lidè ki deside pale nan sans sa a, e answit kòmsi se pran moun pou enbesil, pèmèt mwen di l konsa. Paske nou tout konnen se pa pèp ki nan lari a. Pou n pi presi, de jedi 29 fevriye a jodi a pandan n ap pale a, se pa pèp ki nan lari a. Se nèg ak zam yo ki nan lari a. E yo revandike l, yo frape, yo deside fè sa yo vle pandan tout tan sa. Mentnan, si kounye a la, Revèy Nasyonal avèk alye l yo ap pale, yo gen 2 chwa. Se swa yo pran distans yo avèk sa k ap pase a, yo menm yo fa fè pa yo, oubyen yo revandike l, yo di se yo k ap frape, epi yo di kounye a la tout sa k ap fèt, li oblije fèt avèk yo, e tout sa k fèt san yo, p ap pote rezilta. Pèp la ap pi konprann wi lè sa. Tande Johnny, m panse yon nèg avize tankou w, nou pa ta ka janm pran w pou enbesil e pran moun nan peyi a pou enbesil. Ok, menm si nou konnen gon pakèt abolotcho, yon dal rat do kale k ap vin pale anpil la nan peyi a, men nou pa pran pèsonn pou enbesil. Écoute mon frère, lè w di pèp la pa, e pa pèp la ki te nan lari a ki t ap manifeste toupatou, nan tout peyi a, nan tout vil pwovens yo. Se pa pandan peryòd sa a, avan. E jodi a ankò pèp la fè, pèp la fè sa l gen pou l fè. Non. Peyi tout yè swa, moun Okap pa nan lari. Avan, avan, si w di m 7 fevriye, ou di m 6 fevriye, ou di m 5 fevriye, ou menm di m on mwa avan, m ap konprann sa. Men apati de 29 fevriye, Jean Hilaire Lundi, se pa pèp la ki te nan lari. E ni mwen ni ou konn sa. E moun k ap tande yo konnen l mye. Apati de 29 fevriye, se pa pèp yo, e pèp la ki nan lari. Se nèg ak zam yo ki ini yo, ki antann yo, ki vini avèk Viv Ansanm, ki aktive Viv Ansanm nan e k ap frape. Ki fè tout sa yo la. Fò n dakò sa. Kounye a, si gen de pati k ap revandike yo, sa k ap fèt nan lari a la, ke n revandike l epi n asime lè sa piblik la konnen. Men kòmsi di pèp, di pèp, di pèp, sa son fab. Ok, 125 pati politik la, 3250 òganizasyon nan tout sektè nan peyi a ki siyen konsansis ke yo deziye 3 manm nou yo. Se pa pèp la yo ye? Yo pa nan pèp la? Yo k nan lari a? Se yo k nan lari a? Bon, menm si se nèg ak zam yo ki nan lari a k ap frape, ok, mesye revòlte yo. Yo pa nan pèp la? Paske yo gen zam nan men yo, yo pa nan pèp la? Donk Desalin pa t nan pèp la. Yo te, yo, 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 yo gen de peyi ki pa t jiska prezan ki pa vle rekonèt Desalin, yo di se yon asasen, se yon kriminèl wi. Se pa li ki ba nou endepandans lan, se pa zam a la men, se pa sòlda nou ye, nou rele yo dè vanipye ki ba nou endepandans, ki ba nou peyi sa a. Alò, kounye a la, pou ta ka di ke yon lòt bagay, pèp la avè nou frè m lan, mesye yo lan pèp la, e se nou k revolisyon an ki fè sa. E se nou k mennen sa la. Jean Hilaire Se pou rekonèt sa. Piske se yo ki fè revolisyon an, ki wòl nèg ak zam yo pral jwe nan pwochen gouvènman la? Guerrier, m konnen w se yon responsab, m swete ke ou pran deklarasyon prezidan nou, kòmandan an chèf nou Guy Philippe fè yè, ki pibliye l, li mete deyò a, pou l eksplike ki sa yo pral fè avèk mesye revòlte yo, ki gen zam met yo atè e k ap fè revolisyon an avanse, li di amnisti pou yo, men ap gen padon. Men yo menm tou fò yo vle l, fò yo kolabore, fò yo, yo pral remèt zam yo, p ap gen kidnapin nan peyi a, p ap gen kraze brize, p ap gen anyen, e n ap ensere yo nan de pwogram. Donk, prezidan, si w pran bagay sa a, ou tande l, mesye, m ta swete nou fè analiz la, sitou ou menm Johnny wòl ou, m wè w ap jwe nan radyo a la a, tande sa kòmandan prezidan nou Guy Philippe di sou kesyon sa yo, kòman li pral reentegre mesye nan lavi nasyonal la ki la. E mesye yo tou fè yon deklarasyon yè tou, yo pran pozisyon yo fas a sa li wè k ap fèt la, bann moun ki mete yo an liy pou pral pote fèy papye nou pou ke caricom wi deziye moun ki pou dirije peyi nou, premye repiblik nwa endepandan. Non, se pa serye. Sa se yon ensilt li ye pou nou menm ki nan radyo a la. Mesye, ban m eksplike nou yon ti bagay. Mwen menm peyi caricom yo, m al ladan. Petèt m gen 3 m konnen. M konn Lababad, m konn Ladominik, m konn Sent Lisi. Lagonav pi gwo pase moun sa yo foure la, y ap Lagonav ap foure yo 3 andan vant li wi. Alò ki kisa? Se vre yo vin mete lòd nan peyi yo, fè peyi yo pwòp, yo y ap fonksyone. Men se de tèritwa, kilè moun sa yo endepandan? Kisa moun yo gen kòm kilti, kòm edikasyon pase nou? Nou chita n ap betize, nou gen yon pakèt rat do kale, yon pakèt moun enkonsyan, jodi a nou pwouve l. Gade yon bagay ki fèt la, nou menm k ap batay, ki mennen Ariel rete deyò. Pa t gen youn nan moun sa yo k ap pale, kisa yo tout fè? Ou pa wè yo tout al kanpe an liy? Ou pa wè yo tout al kanpe an liy, y ap pote pat fèy papye kaye yo pou caricom deziye moun pou vin dirije peyi nou wi. Nou foure yon bagay nan tèt nou, se blan, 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 etranje, etranje. Nou menm nan revèy la, nan revolisyon nou di non, nou p ap rele caricom, nou pa nan anyen ak, nou pa bay caricom fè anyen pou nou, nou pa rekonèt anyen caricom ap fè, e pa gen moun o mond, ni oken peyi k ap ka vin enstale la yon lòt gwoup moun pou dirije peyi a. Se nou k ap fè l. Bon, bon prefe yo te jwenn nou lè nou te fin fè bagay sa, yo konnen nou se yon fòs. Pa gen anyen k ka fèt san nou la. Yo te rele nou, yo te pale avè nou, yo te di nou, bon, ann konprann sitiyasyon an, ann nou fè ann fè lòt bagay, bon, nou te ka tire moun. Jean Hilaire Lundi, anfèt, m t ap koute w avèk anpil enterè talè a, kote ke w te mansyone ke se pèp lan ki vote pou sa. Donk, poukisa se menm pèp sa ankò ki oblije pa ka dòmi nan lari? Èske w kapab ede m konprann, lè w pale de pèp la, se kiyès ladan yo? Non, non, ou di m, men nou menm nou pa mete pèp la deyò. Se vre te gen de bagay ki te pase nan katye yo, te gen goumen. Jodi a mesye yo antann yo, e yo vire zam nan kont moun ki t ap fè yo goumen antre yo menm. Petèt pèp la te viktim ladan. Men pèp la pral retounen lakay li, nou di sa. Pèp la p ap gen pwoblèm sa ankò. E mwen di nou sa ankò, al pran deklarasyon prezidan dezinye nou Guy Philippe. Li di ke tout moun yo kidnape, biznis ki kraze, moun ki viktim, tout moun ki gen yon aksyon ki te pase pandan Ariel te la, se leta ki te enkapab, leta ki te enkonsyan, leta ondal enkapab, leta ap dedomaje moun sa yo. M mande nou al fon ti tan tande videyo sa, tande vòys sa, deklarasyon sa prezidan dezinye nou Guy Philippe li menm li fè, epi n ap klè pou ke nou wè nou menm nou gentan pran tout lè dispozisyon kil fo, imedyatman nou enstale, nou pral pran de desizyon. Pa gen pèsòn moun viktim ki p ap jwenn dedomajman, kèlkeswa nan konbyen tan sa ap fèt, men nou menm n ap kòmanse pwosesis la e lòt ekip k ap vini aprè nou, yo menm y a kontinye l, men nou vle repare tout moun d'une façon ou d'une autre ki te viktim e mesye yo klè, yo mande padon deja e yo pral gen yon komisyon de verite ki pral fèt menm jan a la manyè Afrik di Sid pou ke nou repare e remete mesye sa yo nan lavi. Ban m eksplike nou, gen anpil moun k ap pale de di mesye a zam sesi, mesye a zam sela. Pi prè nou la a, lan Kolonbi, nou bliye FARC avè Sentier Lumineux? Jodi a, se pati politik yo ye wi. Yo gen reprezantan yo lan palman lan Kolonbi wi. Yo, e se pati politik k ap dirije yo, yo lan kolektivite, yo lan tout bagay lan peyi yo wi. Moun sa yo fè plis ke 30 an ap goumen antre yo menm. Aksyon, nou, al gade nou si nou bliye kisa gwoup sa yo te fè lan Kolonbi. Donk, jodi a, Gon prezidan ki vini li di nou pa ka detwi yo, nou pa ka kite yo detwi nasyon an tou, fò nou antann avè yo, fò n chèche yon solisyon. Misye te lisid, li te renmen peyi l, li pran yon desizyon, li ensere nèg sa yo, yo dakò. Yo vin pati politik, moun pa pèsekite yo, yo ba yo amnisti, epi kounye a, men peyi Kolonbi ap mache, gen lapè, pa gen zak ankò. Donk sa k fè nou menm Ayisyen nou gen yon hèn, nou pale anpil. E pa nou k fè nèg yo te gen zam nan men yo? Anpil moun nan peyi a se nou ki te majinalize ti mesye yo. Se yon pakèt ti jèn nou pran depi yo fèt nou kite yo nan lari a sa k t ap mande, nou pa mete yo lekòl, nou pa ba yo dlo, nou pa ba yo kay, nou kite yo nan lamalpwòprete. Epi ki sa k fè? Epi kiyès ki e yo k fè zam lan, yo k vin a zam lan an Ayiti? Se yo k vin a minisyon? Se pa gran nèg, se pa nèg ki gen posibilite bann moun ki lòtbò ki pa renmen Ayiti ki vin a zam ki ba yo li? E pa nèg politik ki yo di nou sa klè ki ba yo zam lan pou yo te fè eleksyon pou yo, epi apre sa yo lage yo soti pou yo touye yo, alò yo ta pral kite moun touye yo, yo vire zam lan. E jodi a yo mande padon. Deja yo mande padon, nou te tande Babekyou di l. E yo di ke ankò yo pral libere tout moun ki te kidnape paske se wi yo te fè l se vre, men yo lage yon seri de moun. Mèsi pito m pa pale nan bagay sa. Mèsi anpil Jean Hilaire Lundi. Bon lajounen. Ah, ou mèt pale Guerrier, ou mèt poze m kesyon an Guerrier, ou mèt poze m kesyon. Non, non, nou fini Guy, nou fini. Ok, avan m ale Guerrier, ban m di ke tout siyatè yo rantre an kontak avèk biwo nou, a 10 è ke nou ta dwe gen yon rankont e yo konnen sa pou yo fè. Tout siyatè yo, 125 pati politik yo, plis 3250 òganizasyon yo, nou rantre an kontak imedyatman, nou konn kote pou n fè sa, epi pou ke nou gen yon rankont e pou n pran yon desizyon, epi e pou konnen ke n ap deside kilè ke nou pral enstale konsèy nou an, e se nou, ok, ki te fè l, e se nou k ap fè l, Guerrier, ou pa bezwen pa pale nan bagay la, ou mèt pale paske se dwa w pou enfòme oditwa w la, se dwa w pou eklere oditwa a, e se ou k ba nou pou nou pale. Mèsi anpil, bon lajounen, ke Bondye beni nou, viv revolisyon, viv pèp ayisyen an. Dakò.